Nou pa responsab maten an. Jezi Kris ap rele w maten an, l vle sove w. Pandan frè e sè ap avanse, wi mezanmi. Wi, Konnen peche mwen padone, se pi bèl kado. Epi men pou pandan tout sa m konnen. Konnen peche yo padone, se pi bèl kado. Wi m konnen, konnen peche mwen padone, se pi bèl kado. Dye de gras, nou beni non, nou ba w glwa, louwanj ou menm sèl merite. Mèsi pou moman sa, Seyè, nou te vini, Seyè, pou nou te chante kantik yo. E depi nan lekòl dominikal, Seyè, ou t ap fè, Seyè Dye, travay la, ou te pase nan sèvant ou ki te kanpe, le Kreyatè, e jis ou te fè lekti, Seyè Dye, ou te pase, e rive nan moman sa, Seyè, kote nou santi nou tout malad, nou tout bezwen medikaman. Wi, Seyè, nou tout malad, nou konsyan de sa. Nou tout malad e nou tout, Seyè Dye, bezwen medikaman pou nou kapab geri, Etènèl Dye. Nan lè sa, o non de Jezi, nou remèsye w pou sèvitè, amèn, ou te sèvi avèk li, Bondye reyèl, pou l te pale avèk pèp la. Wi, Seyè, chak moun, Seyè, ou mandate, Seyè Dye, pou preche lapawòl. Ou gon bagay, Seyè Dye, ou wè k pa mache, ou vle korije l. Piske pawòl la la pou l korije nou, li la pou l konvenk nou, li la pou l enstwi nou. Enben, nou reyalize, Seyè, gon bagay ki pa mache e ou vle l korije. Ou vle gon bagay ki nan men nou, Seyè, ou pa vle pou n kenbe nou an otaj, ou vle pou n lage l. Gon bagay ou wè, Seyè, nou p ap ka antre nan wayòm nan avè l. Nou p ap ka travèse avè l. Ou pa dakò sa, ou mande pou n lage l maten an. Jan sa ye, si twonpèt la sone, ou wè sa k nan men nou an. Sa nou kenbe a, nou p ap ka, Seyè Dye, amèn, transfòme ansanm avèk li. Ou mande pou nou lage, Bondye, sa k nan men nou an. Maten an, men chak moun ki t ap tande pawòl sa a, m si, Etènèl Dye, yo tande sa w di. Gen moun ki gen bagay ki nan men yo, si yo kenbe l toujou, amèn, predikatè a pa responsab. Mesaj ou te kominike l la, li pase l avèk pèp la. M mande w tanpri, Etènèl Dye, ou va kontinye ranpli l, Senyè Dye, ba li gras davantaj, ba li vizyon davantaj, ba li, Seyè, pwovizyon davantaj, e mete gras ou nan lavi l a chak fwa l va kanpe, Seyè, pou l di egzakteman sa ou menm ou deside pou l di. Seyè, n ap mande w pou kontwòl tout bagay, men semèn nan ki deja apwoche, m ap mande w ou va kontwole sòti nou, antre nou. M ap mande w ou va kanpe pa w tou, Seyè. Gen moun ki santi, Seyè, yo antrave, men m konnen w se Bondye ki konn sekwe moun nan dezè. Menm jan le Kreyatè, ou pa t lage Aga nan dezè a, ou te ba l prezans ou. M mande w tanpri, o non de Jezi, gen moun ki la, Seyè, se prezans ou sèlman ki ka mete yo kanpe ankò. Se prezans ou sèlman ki ka fè yo rejwenn souri ankò. Se prezans ou sèlman ki ka fè yo wè gen lavi ankò. Sèlman prezans ou. Paske fanmi abandone yo, yo pa gen okenn moun pou yo rele, yo pa gen moun pou yo adrese. Sèlman ou menm ki ka fè yo santi y ap viv ankò. Tanpri, avèk yo, sa yo ki lopital, tanpri, pase vizite yo, paske w se Bondye ki wè alenfini. Nou remèsye w pou tout bagay. N ap mande w kontinye gade nou, kontinye pwoteje nou, kontinye pran swen nou, e afin ke le Kreyatè, a kèlkeswa jan sa ye, alè twonpèt la ta sone, amèn, nou va prè, Seyè Dye, pou n.